Pastè Moïse, li mè mi rejouen Gifilip. Ok? Li rejouen Gifilip. Li di Gifilip ki sak gen poufet, pou fèt. Pou a iti soti nan situasyon. Paske gon komplot ki pa piti an dan. Yo di am fè apel an kon. Pastè Moïse, al ansama avèk nou gason. Ki fè apel ankon yon an lot fò ansama Gifilip. Fò an kon ke nan nip yo soufri tò ap. Pou se nou kab ramase la jan. Sosi nan lot debat pasay yo vowe pato pwes pou nou rigang. pou nou yi gang, groupe polisye ki asosya gang, groupe negak vers ki asosya gang, jodi a nou di keke, ke, se sa le federalist ki a mette peyi sa deyo. L'agent Grenesse, l'agent Sud, l'agent Sud, Sud, chak debat paswa so kon gouverne kap, gouverne yo, pou nou kap ap fini avèk la republik kriminelle, avèk la republik sanginelle, de porte-pris ki toujwa pe chantaj, yap di bagay nan boucho, ki yo pap jom fe. L'e rejon nge Filip, Li di Gifilip ki sak gen poufet, pou fèt pou a iti soti nan situasyon paske gon komplot ki pa apiti an dan. Lodi am fè apel ankon. Aste Moïse, al ansama vek nou gason ki fè apel ankon yon an lot fwa ansama Gifilip. Fwa ankon ke nan nip yo soufri twap pou se nou kab ramase la jan sosi nan lot depat pasay yo vouye patopres pou nou i gen. Pou nou i gen, group polisye ki asosya gen, group negak vers ki asosya gen. Jodhia nous dit que c'est ça le fédéralisme qui a mis des pays à dehors. L'agent de la Grande-Neuse, l'agent Sud, l'agent Sud, chaque département qui a un gouverneur pour nous finir avec la République criminelle, avec la République sanguinaire de Port-au-Prince qui toujours fait chantage. Il y a 10 bagailles dans le bouchon que nous avons fait. Et c'est le ce réseau qui fait que toute exaction qui fait mal sur le pays, c'est Port-au-Prince qui fait. Comment comprendre comprenez que, je ne sais pas si vous un secret, Barack Obama, à cause. Que Bill Clinton investit n'est pas parc industriel Caracol là. Barack Obama te baille Haïti l'opportunité et le projet de Koutégué, le plus grand port de la Caraïbe. Le plus grand port maritime de la Caraïbe. Et bien, encore, tête calée, ne Michel Matélio vend pour 49 millions de dollars à Léonel Fernandez. Et c'est pour ça Léonel Fernandez te baille Matélio une fois qu'on y une médaille de distinction. Adieu. pour nous, pasteur C'est ça vous nous comprendre, nous ne sommes pas ici. C'est ça pour nous comprendre. O seri de moun ge de bagay yo pa ka fe pou peyi da Haiti paske yo ge trop etere et en Republik Dominiken. Gouvene yo pou nou kapap fini avèk la Republik Kriminelle, avèk la Republik Sanguinelle de porte-presse ki toujwa pechantaj yap di bagay nan boucho ke yo pa jom fe. E se rezo sa bem ki feke tout exaksyon ki fet mal sou peyi ya se porte-presse ki fel. Komon koupwenn ke? Kèm pa mdi nou, pa mba nou an sekre. Barack Obama a koz... ke Bill Clinton investi nan pak industriel karakoll la. Barak Obaba te bay Haiti l'opportunite e le proje de koute gen le plu gran port de la Karaye. Le mm -hmm. plu gran port maritime de la Karaye. Ebyen kon, tet kale neg Michel Martelly yon von ni pou 49 pilon dola a Leonel Fernandez e se pou sa Leonel Fernandez te bay Martelly yon fwa kon yon meday de disteksyon. Ayayay, paske li ron la Republik Dominik e non go servis. E domini ke lèl joun proje pou lakay li, pap jom von a iti. Li, li pap jom von responsa ba iti yo. E yon von ni pou 49 milyon dola epi l met la jan nan moun da poche li. Epi konta iti dan tout sa, pou wap pa wa fèt. Kompran mi yon, yon frase se. Pe yon prodjit wap konze, pe oui, yon prodjit wap trèt, konta mm -hmm. bitit pou yon pal viv. Konta yon pal liye, anè mèkè tout bagay ki gè yon pou nèkè yon komplote, depi yon gè kombi yon poche yon von ni.

nous sommes pour nous donner support, pour nous donner collaboration. Lorsqu'on est dans la rue, parce que l'abdomen, c'est la base de sa blague. Pour nous, nous avons besoin de 500 000 gouttes pour nous laguer. Quand on a de 500 000 gouttes 500 000 gouttes. Quand on a bien de 500 pour pour nous laguer. C'est-à-dire que ça, aussi un mode d'injustice encore qui a fait contre tout le monde qui campait pour la défense. de la masse, pou la defanse de la nation, pou dike fok tou nge jaden fok nou fè agil tu, be jodia ankon nou dike, mè sè, mè te fwen nan san ap fè yo, e mwen vle lanse ankon, yo apel ati mè sè Azamio mè sè, jusqu'a prezant, jusqu'a kan, nap kite Haiti, wè jè nan ap fè ankon, paske nou se Haitien kom mè sè antoulè nan zon lakayou, wè tout moun kite tè ya Kou moun kou moun nan kat si la kayou Ou fe tout moun kou kou ki de zon nan Zon nan tounen dezer E se aisyen kap manje aisyen Aisyen kap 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 tuye aisyen Mes anmi, kabos anjou, vide lom Kou moun izo, ee, euh, ankon kouman lop yo lor Barbekyou Jeff Kanaran Monsye, depose zami yo, baype ya yon chans Paske, pake e kin kote Wale kou ap suspande aisyen Moun kap met ou devan, devan se yo kap al trayou ankon Moun kap bo zaminan se yo pal tiyou moun ka bok a touche se yo kwal tiyo, a nou suspèn goumè atwen nou. E ankon ma pal tou bè kèm. Politisyen anay tiyo, se de moun ki dezumanize. De pouwè devlopman, yo pèr devlopman. Parce que vous n'avez pas de problème pour vous mettre dans la boue, vous n'avez pas de problème pour faire tout le bagage. Depuis que vous avez fait développement, vous avez peur, vous pensez que vous ne pouvez pas le faire. Vous ne même pas le faire. Vous ne pouvez pas le faire. C'est pour le bien-être du pays. C'est pour faire ce qui doit, c'est pour ça qui vient. Pendant ce temps que mes amis, gardez nos miroirs pour nous garder tête pour nous connaître que nous sommes seuls bateaux depuis Haïti couler. Nous Nous tous dans le monde entier. Nous avons eu humiliation, nous avons eu le fracas. Tout Haïtien qui est dans la diaspora, besoin de retourner à la caille. Il y a des gens qui travaillent, qui font vieux cailles comme Pétionville, qui font vieux cailles pernières y'a combien qu'elles la prennent y'a pas qu'elles retourner là-dedans et caïssa y'a moi j'ai plus mangé couché puis y'a qu'à construire caïssa mes amis oui y'a aucune chance pour retourner la caillou à nous tout le monde nous jouait au nous gens nous jouer là à nous qui nous suspendent qui étaient colon dominés nous parce que pays arrive et nous bafon bafon trois fonds encore et si la bim take distance haïti take vivre déjà mes amis parce que l'autre monde qui besoin de libérer haïti parce que l'autre monde qui besoin de développer haïti parce que l'autre monde qui besoin de sauver haïti parce que l'autre monde qui besoin de prendre défense haïti que c'est nous-mêmes encore aujourd'hui D'abord combien de milliards de dollars qu'a dépensé pour une force multinationale qui chient à l'arc pas même sécurité. Gardez que malgré tout Kenyon là tout notre monde là, eh bien gagne à bouler chat toujours. Gagne après toutes ces transactions. Et que si ces jeunes ont été enrôlés dans l'armée, ils ont bail la police matérielle nécessaire en termes de la police hélicoptère a fait gagner des campeurs déjà. Mais nous ne nous pas égarer, nous avons un petit livre, nous avons un gros livre, en nous il faut qu'on leève pour nous capable sauver le pays. C'est tout ça que nous avons. dit. La République Dominicaine. Vreman fache Par rapport A sakap fèt Nan peyi d'Haïti Spesyalman bo kote Minis a fè etranjèr la Dominique Dubuis E yo deside Yo ekri Nasyons Uni Yo ekri OEA E yo adrese yo ofisyelman Ansèm avèk Otorite nan peyi d'Haïti E pabliye mè chèr kompatriyote Madi kap vini la, konsey sekurite Nasyons Uniyan, genyen pou l reyini, e syouman nan reyinyon sa kap gen pou fèt la, meni sa fè etreje Haiti ak Republik Dominikèn, y ap gen pou patisipe. Donk la, rèd branche paske debap ral choufè. Men, chè ou kompatriyot, nanot sa ou mette deyo ki sa ou di, ebyen, Republik Dominikèn, kenbe pozisyonl devan kominote internasyonal la sou relasyonl ak Haiti nan kesyon imigrasyon. Yo pap chanje yo men. Klen. Dosye imigrasyon iregilyen sa, se yon presyon ekonomik ensi potab sou servis piblik yo, tankou l'ekol, l'opital ki te suppose gratis ti chiri. E nou d'akon. Paske lè ou gen ye plis pase 200.000 Haitien ka travesse al pran swen an Republik Dominikèn, mechèr kompatriot, li koute. Jounè jò di ya, nan l'ekol an Republik Dominikèn, poussantaj Haitien yo pa suspan augmante. a koz de esekurite ka pravaje peyi da iti. Dok, lek ou vin kite la ka yo ale yon lot kote, servis sante ya, vin piche, e non selman sa tou, kesyon le kol, pa bliye nan butje yo te fikse yon kantite la ajan ki prale nan minister si la, le vin ge plus moun, ebe sa mande pou ke ou fè yon ajusteman pou vini ansama vek plis kop toujou. E non selman sa tou, le empil haisyen ki te peyi da Haiti, nan le an Republik Dominikèn, ki sa ki pral pase, sa vin fè kai, vin monte tou. Bien ke, kantite l'ajan yon Dominikèn ap peyi kouran an Republik Dominikèn, se pa menm priya yon haisyen peyi l. Kantite l'ajan yon haisyen ap peyi kou, Kay an Republik Dominikèn? Ok? Se pa kantite la jan sa, Dominikèn an peye l. Nou kon sa tre tre bie. Men sa pa empèche, le nou debake lout bo a, jan but jè yo a te fikse ya, li vin pa kare te konsa, a koz vin ge plus, deman vin ge plus moun ki bezon e servis, men chèr kompatriot. Nou d'akon. Kèsyon depotasyon Sou ilegal, nou d'akon. E se sa mwen rete kwe, Dominique Dubuis denonse tou. La bago, pa, pa ge kesyon, m, ou se la mot, ou se la val, la sou te mate, li ou te di, sou te date. Men sak ge pou fèt la, li fèt nan normal. Se sa haisyen supose kompran. E pi koun ya la, men chèr kompatriot, pou nou avanse nan not la, Ministère Relasyon Ekstérien e formè, avan akizasyon rasis d'Etat Dominikè, ansem de plènt yo depose konti yo, yo te alerte kominote eternasyonal la, sou kantite haisyen kap debake la kay yo, e yo te memman de senatè yo tou pou fèl. Institysyon an detayè, genyon nan diplomatik yo depose nan kod diplomatik la ki akredite nan peyi ya, dokiman sa intitile, Pozisyon Dominiken sou aspe esensyel relasyon la ak Haiti sanbliye kesyon imigrasyon an me chen kompatriot. Pou nou avanse, yo te vo etek sa nan misyon diplomatik Dominiken na, pour communiquer ensemble avec le gouvernement et non seulement ça tout, avec organisme international. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, Dominique a expliqué, l'ambassadeur de République Dominicaine, a Haïti, qui te fait ça avant, et qui a fait qu'on n'a pas un État politique pour discriminer, pour mouvement la Epi maltrete moun ki gen nasyonalite, nasyonal. Dok, se vre, yo denonse, yo di yo pa nan jan de aksyon sa yo, men men chèr kompatriot, divers videyo ki rive jwen nou, nou wè kalite zak malonet yo ap fè sou a isyen yo. E men spere ke nan reynyon sa ki gen pou fèt la, gon seri de videyo, mini safè etranjè la, li genyen nan men. Paske le wap rive sou fontie a neve du swa, wap lage jen fomak jen gason, wap lage ti moun ki separe ansam avek maman yo, ki separe ansam avek papa yo. Yon fom anset ki gen let nan te telebil ki te ti moun nan lakay ou divize lansam avel, ti moun nan rete pou vo el vin pa borisit. Sa yo, se violasyon do a moun yo e. Sa ke nou te siyan li pa respekte e. a pas de pigon de déporté. Parce que nous conscients, majorité haïtienne qui en République Dominicaine yon illégal. Et dans la question de visa, frères et sœurs bien aimés c'est depuis septembre, année qui s'est passée là, la République Dominicaine te camper sous la question ça. Ok? Donk, yo anou ilegal, sa se youn, e dezyeman yo ap kouri deyon, yo ap fizyon, map gade imigrasyon kalpren, on jen nga son lakay li. Gon lot vwazin ay kap filme, batay, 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 bata diralè zam li, blou li fizyon. Wap gade divès ajon imigrasyon kap vyole yon jen nga son ayisyen. Yo ap fureba gaya nan bouchli, yo ap fureba gaya nan deyon. Wala Ma fè mal fwè se sè. E le wap gade koman moun ap kouche nan jade Koprenn byen wè Moun yop travay nan jade se pa volen yop volen Se travay yop travay E pi yop file den yon Yon tire Boun bal la pe pa isyen Yon tire sou yon Gen yon blese gen yon mouri an baraje Le wap gade jode vide yon sa yon Sa yon pa kapa fomal Ça y pa pas pou pour ensemble avec question immigration irrégulière non ça c'est violation de droit moun Yon a pas d'où pas déporter déporter tout ça qui est illégal là nous conscients que les l'haïtien qui passait rentrait en République dominicaine illégal et non trafic ça gen haïtien là dedans en même temps gayer dominicain là dedans tout y a exécuté haïtien yo Kam si live, jansan mi a eksplike la la, sen vil. Dok, sa yo freze se bien eme. Yo moun ki se minis a fe etranje nan yo peyi, pa karete brakwaze la bgade, a mwiske l tange entere nan lot peyi ya, li remen lot nasyon wap, pi plis ke moun la ka eli ka peye la, nou kles ou sa. Medan mat mwasele se mesye, ministe a deklare fas ak sityasyon sa, Republik Dominikèn ap kontsignye fè kompromi padan la bay priorite ak proteksyon do amoun o nivou nasyonal e internasyonal. Biè ke nou kon se manti. Paske le wap gade yon blak ki genye paspon Dominikèn. Aisyen ki natyuralize Dominikèn pep aisyen. Yo depote loui. Ho, oh oh. ho, <laughs> ho. Yo depote li gen paspo Dominika yon ame, yo depote lwi. Genen moun yo kontre, yo arete yo. Denyen man kon de respekte, yo te fè ansama vek yon ogra de nan lame Ameriken, li tal juje ansama kyo. Pou ki sa ou chwazi maltrete fè frekansi tia pasko ou el blak, ou kon sa isyen liye pwenboul. Se sa wii. Oui. Danyenman gwen haisyen ki gen nasyonalite kanadyen freze sebyen embe ki an republik dominiken. Li gen divers ebyen mi l fe gwo investisman nan kesyon imobilye an republik dominiken. Me sa pa empèche yo maltrete li. Sa pa empèche yo rabe se li a koz kou le pol. <laughs> ok? Ok? Yo fin pran li, se le ke la pran le piyes montre ke le se kanadiye men paspo et setera, le sa ou pran lman de ekskuz. La ou antre nan kesyon rasis, sa pa ge raponsan avek kesyon deportasyon moun ki pa legal. Ha, la si gen plet, Dominique Dupuis, jiska prezon biye fe travay li. E pou nou avanse, mèdam matmoazèles et mèsyè, Gouvenman Haitien ansem avèk kominote internasyonal la, toujou selon sa ki ekri nan not la mapal ansem avò, konè trè bie travay la Republik Dominikèn fè pou Haiti trouvè normalitel. E la migran yo vin augmente, sa vin deranje ekonomi lot peyi ya. Men jiska prezan nou poko resevo akèn siy eterey dans tout des secteurs pour défendre la République dominicaine, okay? pour effort que la pfe, pour un meilleur gouvernement migratoire, pendant que yo connaît, il yo, yo, faut yo même garantisse la stabilité de la caille, yo la de la Question stabilité, vous yo a yo un c'est le budget qui vient et le quantité debake, yo. Donc, yo kapab, de monde qui viennent débarquer, ils viennent déranger. Ils viennent déranger l'économie de la caillou Donc, ils ont fait tout ça, ils sont capables. Ils ont débarrassé le pays de Haïtiens qui est illégal. Ils ont fait comprendre ke que la question de monde ils ont fait gros effort. Et non seulement ça, ils ont bataillé pour avoir un meilleur gouvernement migratoire. Pendant que eux-mêmes, ils ont continué. ap travay pou kapab garanti stabilite la kayou. E pou fini not sa, yo fèk kompran ke, yo pren trez tre o serye plet, yo ap depose sou dosye sa. Dominique Dupuis depose plet plizi akote. La Republik Dominikane di li men, li pren trez o serye chak plet. A pati den not sa, mèdam matmoazèles e mèsyè kompran bie, sa ki eksplike la dan. Eske akoun ya la, la Republik Dominikèn kap deporte les haïsye, Se kestyon, reynyon sekre ki te fet, Dominique Dupuis, e responsable kabine premier-ministre, yo mada binade chwazi kandida, Dominique fache paske yo pa chwazil, epi kounya la, la republik Dominiken di kel frekansite, li chwazi depote le zaise. Mette tet nou sou zepol nou pou nou kompren. <coughs> Adje la vis. Mette tet nou sou zepol nou pou nou kompren. Se si Dominique Dupuis, nan pe se kompren bagay yo. Si goun reynyon ki fèt frezise. Ok? Reynyon an fèt, yon reynyon sekre, ok, prezident lot peyi an, ansanman avèk responsable akay nou, tagye kesyon, pasè mbat la mbakone, se eksplike yon ap eksplike ou nan tou dek an, men ou se granti si moun, mette tèt ou souze polou pou kompran sa kap pase ya. Ese analize pou kapabwe, ki sa tagye yon? 10% verite nan de deklarasyon sa yo. Deklarasyon Dominique fache parce ke la Republik Dominikene pou mbiye di Louis Abinader se pali li chwazi. La Republik Dominikene fache depote les Haitien a cause yo temande Dominique jere kesyon kanal la. Gouvenman Haitien pou, pou lwa kesyon kanal la. E pi Dominique fache e pi la Republik Dominikene di Men repons depotasyon. An nou prete de deklarasyon sa yo. Men chèr kompatriyot, yon reynyon ap fèt. Abinader la, Dominique la, responsable kabine premier-ministre, epi premier-ministre. Sè ta kèsyon e <laughs> ko zè kandida ati kap pale pou proche eleksyon an peyi da iti, yo rale Dominik ansama avèk Maniga, yo di yo chital la, epi yo di Abinader nan demoun sa yo chwazi yo moun wap supporte pou prezident pou peyi da iti nan poche eleksyon yo. Epi Abinader chwazi lesmi Maniga. Epi Abinader ki chwazi lesmi Maniga, epi, lesmi Maniga. epi rapidman Dominique Faché, parce que c'est pas lui au choisi, et bi, réunion yala, bien Réunion a fini en 4 poissons. Kounia la, mwen pense pou baye repons, komprende bien, parce que nan moment action sa passe ya, la République Dominicaine pot ko prene desisyon 10 000 haïtien chak semen nan, komprende bien, Mwen pwese ke, medan makwazel se mensyou, si Dominique fache, lè l rentre nan peyi d'Haïti, sa lik ta suppose ap mene yon politik migratoa kont le Dominike pou ap di Dominike kit Haïti, a se lik fache. Se lik ap esye bay abinade yon repous. Se bali menm. Non. Mwen se pi tok La Republik Dominikèn ki pral depote les Haitien. 10.000. Sa ve di, a koz Dominik te fache abinade di, ou pa suppose fache pil ap depote Haitien? Kaman vreze se? <laughs> non, la, kade bagay yo biye pou nou kompran? Kade bagay yo biye pou nou kompran? Dok, a koz ke m fache paske ou pa chwazim, epi lot pe yi a di, mte si pose konta epi lap depote a isye. Sa pa fe sens. Koun ya la, an nou gade desyem deklarasyon. Nan desyem deklarasyon an, ou we bagay yo, an ti jopi klasik. De, on se pousan, verite ou te kapap di, an dal. Nan desyem deklarasyon an se ke, son réunion secrète qui t'a faite entre la République dominicaine et Haïti. Et puis Louis Sabinader m'a demandé pour gérer la question canal-là. Mes chers compatriotes, attendez bien. S'il m'a demandé pour gérer question canal-là, rappelez-vous, dans septembre année passée, les paysans ont été une décision pour construire canal. Je m'ai vous quitte ou, ou fâché. Qui est au Canal sat et comment c'est fait? Les et présidents? Ils viennent camper? Posez la question. Qui s'achète fait le camper? C'est toujours la République dominicaine qui n'est pas d'accord? Les Jovenel Moïse, viennent présidents? Rappelez ou qui qualité des marche qui t'est fait? Monte des diverses diverses rencontres diplomatiques te faites sous question construction canal. La République Dominicaine dit non, Haïti pas construit canal. Et tandis qu'elle te ta dit 11 lui même. Ok? Après tout procès qui te fin fait, noir sur blanc, à l'époque c'était Claude Joseph, qui était ministre affaires étrangères, frère et bien-aimé. Haïti, te vin pote la viktoa. Ouwi, nou ge dwa pou nou konstitui kanal nou. Kanal la pa avanse, la pa avanse, la pa avanse. Ebyen kounya la, frese sebyen eme, nan kesyon kanal sa, la Republik Dominikène te kembe klo Josef, nan dan. E se, a koz ansanp de desisyon tapen ayo, Nan epok sa, ki te ale anfa ve peyi da iti ke entere la Republik Dominikèn, ki te la koz yo tap gale sanksyone, met nou y nan menm lis ansama vek le gang. Rapplode osi sa. Mè se ne pase sou teritwa pan yol, rentre nan peyi da iti ge plizye foto pe payisyen. Rapple ou nou tap gade, kote wè mè se ne ote tout devan pale an Republik Dominikèn, Yo tap fè foto. Yo pase, epi yo rentre nan peyi da iti, ki sa yo vin fè, 7 juye 2021, yo asasine Jovenel Moïse. Mem jou yo te asasine Jovenel Moïse la, travay nan rivye masak kampe, milite dominike te envaye, rapple ou moun ki tap travay yo yo kouri dehè yo. Donc, c'était Jovenel Moïse qui t'a fait résistance, qui t'a montré à Binader Rance il a construit le canal lui-même. Donc, ça t'est capable d'arriver dans l'époque. Matéli, le canal là t'a fait là. Matéli, pas un bon genre, colonne vertébrale pour te correspondre ensemble avec la République dominicaine. Et pas oublier, mes chers compatriotes, la République dominicaine finanse kampaye Mateli, 1 milyon de dolar, an menm ta tout te finanse kampaye. Madame Aniga, Mirlande pou mbyen eksplike nou, yo te bay 500 mil dolar. Yo finanse kampaye, dirijon Haitien yo, alo kandida ki pral dirije Haiti, yo finanse yo. Dok si yo finanse kampaye, ou gen de desisyon ou pa ka pran, ou pa ka atake entere la Republik Dominiken, fer espou. Gonjan pour camper dans les îles. Il y a des travaux où il le pour faire manger la kay Ce n'est pas bon pour la République dominicaine parce que c'est côté le bral van. Si il mange la kay si il a planté, les gens qui traversent en République dominicaine travaillent là-dedans. Côté dominicain, il faut les jeunes pour mettre dans le champ parce que les ne travaillent pas dans le Donc, ou même ou supposé toujours être dans niveau esclave, et bien même yo, yo toujours apprendre. osi semp ke sa. E bi ma chèr kou patriyot, Jovenel Moïse asasine, yon ane pase, de ane pase, peyizan an plen nan par rapo ave kalite de decepsyon ak emilyasyon yon apren an Republik Dominikèn, yon deside konstuit kanal. Yon di, vle pa vle, travay la te koman se fet, li kampen ap kontinye avansel, nap, nap pesel pou jiskas ke nou tombe nan rivye masak, nap fè sa nouge pou nou fè. Le an te pren desisyon sa, tou plim sou do Dominike Levé. E rapidman, jounaliste ta pral envaye. Ebyen, kesyon konstruksyon kanal sa, ta pral mondyal frezise. E nan epok, la jan ap remase, moun ap debake, yop konstruy kanal. La Republik Dominiken lanse yon premye avetisman. Li e di kampe konstruksyon kanal la. Sin pa kanpe konstruksyon kanal, sa map fèmè fontyen. O-o. Oh, oh. De manyen unilateral vreman, li pran desisyon. Le premiè fontyen ki te fèmè, se sa wana met la pep ayisyen rap li ou. Pase konstruksyon kanal la yo pala de mèm. Pou kantite glok ap rentre sou teritwa ayisyen pou fè manje, kantite n de kontravesse alachte la republik dominiken, Nou pap ka alachte lan kon paske nou gen bagay lakay nou, yo santi yo ap pedi lachan. E rapidman tou, peyizan tou di pa gen problem nou, nap fe men barye pa nou pa gen bagay kap soti sen domen pas se rentre nan peyi d'Haïti. Mèdam matmoazèles et mèsyè, te goun reynyon ki tapra l'fèt. Reynyon sa, pandan ke l'ap fèt an republik dominikèn, E fok mwen di ou tege pluzye ki te fèt nan peyi d'Haïti, le ekip SDP tege tan chita ansama avèk ambassade dominikè nan peyi d'Haïti, yo garantil ke sou konstruksyon kanal sa, yo ap kampel, yo te di sa. E raple ou, responsab Besap, al epok se te jantel, Ministè environman ansèm avèk Ministè l'agri kèl di Mare komplo yo Yo pa jam debake nan espasta Pou pote asistans ap Apèyizan frezise E yo te mèm deklare Si Haiti te gen do a konstwi kanal Se depi 1804 Yo tap fel Touti si deklarasyon sa yo Se pou fel la Republik Dominikèn Plezi Pou ke yo pa deranje Abinader, parce que c'est la Kali qui a une série de constructions ils ne pa vle pas yo. Parce que si elle n'allait contre la République Dominicaine, ils prend position pour Haïti, mesdames, mademoiselles et messieurs. Qui ça qui pral le passé Eh bien, depuis c'est intérêt qu'elle l'autre bois ne peut pas Parce que Abinader, pendant nan, temps elle a sanctionné, elle le pays papa, quel que soit koto côté débarqué débat qu'elle a fait, Donc, les gens ont à à prier dans le dossier. Pande delegasyon peyi da Iti ya, an republik dominiken yon al diskite, reynyon an fini an ket poason, responsab dominiken frape me sou tab, neve, aisyan an de riyab lo fache koukong, e pi pandeyon lot bo a ou pa paisyen, pandeyon nan peyi a ou pa komem travese la kayo non, la republik dominiken pren desisyon ou feme tout fontye, nan syel nan dlo sou late ansama ka Iti. Decision, li pren desisyon li, li djors femel, paske ou men mou di wap konstuit kanal. Komprende bien, wè papayisyen? Li di la feme foun siye ansan ma avor, paske pou manje pa soti la kay li, rentre la kay pa po, ou pou manje, a koz ou deside konstuit kanal, pou ge manje la kay ou. Komprende bien, wè papayisyen? Komprende bien, sa map ekspliko la la. Jist paske ou deside fek anan le pil di map feme. Nan yon semen, te gen yon pil plenye pou kantite si defisik fet. Ekskuse. Pou kantite si marchandise ki gate. E nou tap suiv fra se se bieneme. Chak kontene ki tap rentre nan peyi da iti. Ki po te pot te provizyon pou vin von. Yon fe plizye jounan oute. Yo tande fonte si feme, yo pa retoune an sa makyo goun pa ket moun ki gran goun an Republik Dominiken. Yo pa al separe l bayo, se jete yo, jete yo. Men nou sa wot touen, fwam di nou sa. Nou sa wot touen. Tout manje ki tenan, gwo kontenay yo kap debake Haiti, tout provisyon, pil banan, pil povon, etc., pil poul, pil zey. Yo pa mache distribye yo, se jete yo jete yo. Nou tap gade gwo kontenebo nan yo ap jete, yo pa al mache separe yo bay Dominike. E sil vou ple frese se, pande yo ap jete yo a, ti sakre sirive nan maket la, nan epok la yo te chewi. <laughs> Ou ka a komprende sa. Te vin rive nou epok, moun kap fe ze nan peyi ya, se gwo manifestasyon te fe, al depoze ke ze sou plas, paske yo pak avan yo. Lofan pil defisi, men nou men, nan peyi da iti, diaspora, te leve kampe, met ansam, avek peyizan nan departman odes, jiska sken nou mette kanal la nan nivou sa, bieke jiska prezan, kompati gabyon ki poko fini. Mè Me, mè chèr kompatriot, nou pa pren presyon, nou fèl, nou fèl net. Mè, apati de tout sa yo m fin dekisplike ou lala, apre Ariel Henry fin tombe, mè chèr kompatriot, nou prel konè, se Ariel Henry ki supliye a binade pou di fè mè fontye ya. A se mè mè mèm pato pres, gen ti bagay mèm ka manje. OK Les gens qui sont par bateau, ils Mais les gens qui sont sous majorité pays d'Haïti, c'est en République dominicaine qui sont Eh bien, immédiatement, ils ferment à Gasson, ça prend le fait qu'Haïtien au camper sous construction parce que moi-même, ouais mwen même je ne le pas, ne pas, Dil-dil pa ka fel la freze se, se pa tante le pa tante, non? Li tante plizye fwa. Paske rappele ou yo te vwe yon komite sou kanal la pou al fe evalwasyon. Le yo rive, chita ansam avek ekip komite, monte de san, an yon pa fete. Apre sa gon sel ri men kap kouri, yo pral kampe konstruksyon kanal la pou kejou, pou yo kapab fe evalwasyon. Gade si konstruksyon an ap byen fèt. M fè, eee! Bagay kon sa pa fèt nou? Tout moun di pa gen bagay kon sa. Pase nan peyi da iti depoutan do ri mek ou ri, ou mat konen l verite a 55%. Klen. Gon bagay ki fèt frezise. Peyi zon nan depatman nan desyo si di pa gen bagay kon sa. Wap fè evalyasyon la, nap kontinye travay nou men. Pa gen kampè du tout. Nap avanse. Et n'est-ce pas qu'il plein vraiment pour vous soyez capable de camper la construction canal-là Là, ils ça, ça pas marcher, ils ne comment ils capable retirer de retirer, de mettre la police, parce que vous connaissez. pas la police nationale, Mon paquet de pas bagage capable sont capables faire. Et la police nationale, elle fait tout le gaz sur le canal-là, ou ne peut pas résister. Elle tiré juste pour faire la République dominicaine plaisir, tout simplement. E le ap fè jan de aksyon sa yo, ou ap pose tètou kèsyon, eske se la Republik Dominikèn ki peye yo? Sa k passe, yo mare nan piye tap Dominikèn. Dirijan nou yo, sa k ap passe yo lòd la. Ebyen, nou dibe sa pap deplase, peyizan di, pa genkanpe yo ap rete la, pou yo konstwi kanal paske fòk yo sispande pran imilyasyon. Le yo wè sa pa manche, frèzè sè, bienemè, Yo di kounya la, yo prale chèche materyèl pou pote vini. A chè la vi sa ou. Mwen men, sa ke m regret, va ka bon sa ou nou pat ba ou akale. Nou pat, pa yon kanal la te sipose, ap ben yon zo yo pou yo kite san ond, pou yo kite tret. Yo toune yon dezyem fwa reynyon fèt, yo anonsè nan twa jou. Nan twa jou frese se, se bienemè. L'Etat Haitien ap vini ansem avèk materyèl pou konstruksyon kanal la kapab avansè. Tout moun kontan. L'Etat pren responsabilite l. Se sa tout moun tap mandè. Se tre bie. E bi me chèr kompatriot, mouman fin passe to ajoude le yo te bay la fin boule, yo retounè nan espas la ankon. Le yo retounè, me monsyonè yo pa monsyonè kesyon materyèl la. Se jounalisyon ki pral pose kesyon, se sak fwa wanyo ge en sa kont medyan li, oui. Wi. Pase, mbap di tout, men la pli paradzio tradisyonel televizyon freze se, ave yo kesyon kanal la yo te jere lui, kler. Ah ah, pap pap la yo te jere sa, kase fe yi kouvri sa pou la Republik Dominiken, yo tap jere sa swa, oui. Wi. E kase... Kè swa koto pase dirijan isyen yo nan bo bagè problem an sa mak medyan li. Man dem sa rou fè ou bak mwen. Pase kamera sou ou achiv yo rete. Lese televizyon, nan televizyon walo, mwen nan radyo, ou fin bay deklarasyon wale, pi yo se rebant lan pou ou. Yo kapajan mre ou lal, okel ok, te pale pi, se fini. Me rezo sosyo a papadono, labra le achiv la se pou sol moun ki ge videyo wale. E leke moun nan poste videyo a ge lot ki ge ta down lot li meton kote. <laughs> ge ta foun achiv pou dosye sa kanal. Chak videyo ki soti, chak, deklaras, chak deklarasyon ki fet pepa isye, li down lot li di meton la. Nou etel nou fichel di pose la. Nap ton deklarasyon kap vin apre ya pou nou komparel par rapport avek sa ke te fet avan. Pou nou we, eske... Son bagay se riyan ke wap jiri. Le ke mesye yo retoune pe paise sou kanal la, le yo fin bay rego djan syo, jounalist pral pose kesyon, media anli. E yo kapabwe, pou kesyon kanal sa, se plus media anli ki te promote l, radio at televizyon an peyi da iti, pat preske kampe nan lin sa. Ok, rapple yo. Ebyen mesye yo kompatriot, jounalist pose kesyon, kote materyel yo, nou te bayi, 3 jou pou yo debake sou kanal la, pou vin ede peyizan yo. Woy, neg yo komanse mte, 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 woy, nou te di sa vremen, yo ki problem kawotchou, mwen, depi lesan desi komanse, ou veyon ba makak sou, sou kanal la, ou veyon ba makak fè ou role, fè ou toune kawotchou pou nou metan ba materyel, paske si ou se reprezentan, Otorite ki piro nan l'Etat ou vi nou dim nan 3 jou materyel ap, ap debake, sa ve di tout bagay getan sou kontwal, se mette nan ap mette yo sou lot materyel pou trene yo vini nan departement. Se choufe nan ap cheke pou kon di yo, se la polis, se e bakop, e se kotej nan ap fome, pou nou vini ansem avèk materyel sa yo nan departement pou travay la fè. 3 jou ou bay, nan 3 jou yo ap debake. Ou pa ka vini kounya pou dim yoge problem ka wot chou Koman fe ou te dim to a jou Epi kounya la ou tou nou vini dim yoge problem ka wot chou Sa sa vle di Se nan betis yo ap paso Se tan yo ap fon pe di Chita palan pil Tout bagay fon nou chita pale fon nou chita fon nou chita fon nou chita Epi tan ap pase Epi enmian li mem la Multipliye strategi Poul bloko nan sa ke yo ap fe ya E ki eskap fò pè di tan, se mèm haisyen parè you, li mèm ki se tchoul, ki se esklav volontè, ki di, e, eh, en sa pa bon pou mèt mwen, fò m batay pou m blokèl. Se yon nan rezon ki fò wè, nan peyi da iti yo batay pou ke kesyon servis intelijans tan, pou pa jam gen wè. pour annier pas chambre capable de fonctionner sur territoire. Parce que ceux qui sont dans niveau l'État, c'est les c'est mesdames, c'est les agents doubles qui sont y'a pas honnêtes, ce ne pas des vrais haïtiens, y'a pas des nationalistes et des patriotes. C'est les agents doubles qui sont voyez. Comment vous comprenez débat qu'on vient de dire, dans trois jours, je ne matériel, et puis l'autre nous pas même mentionné ça, c'est poser une bonne question. Sou te sensè ou tap vi nou di pe pa isyen spesyalman nan departeman nou des, mbrezante ekskuz mwen. Pou ki sa mbrezante ekskuz, mwen te di nan denye deklarasyon mnen nan 3 ajou ge materyel ka prive. Men malerezman gouti problem teknik, ge kekna yo ka otu yo pa mwen, dat nou te bayi pou yo te vini an malerezman yo pap ka vini. Map kebe nou informe. Mem sa ou pa mensyon nou vini wap charabia, wap pale lot koze. ou pas parler, causé matériel qui t'a débarqué c'est non forcé forcé questions, questions, pose questions contre matériel contre matériel contre matériel contre matériel c'est les on va n'y ou pas gagne caoutchouc ça sont paroles ou baï moun gambé mais comme étant donné mon département nord est gon face t'a chérer bagaille parce que ennemis ont été campés sous l'autre bois il t'a dit même il pas ans pour bataille pété entre les haïtiens parce que nous ne nous pas entendre nous pour longtemps Yo kon mentalite nou tre tre bien frezi se. Ok? E ou, ou rappele ou te gen yon jounalist dominiken ki te fe apel ansam avek barbekyou. Fou kar kompren? Se telman nou trete, oui. Wi. Se telman nou kreze laka e nou pou les etranger, oui. Wi. Se telman nap detu peyi nou pou nal konstu lot kote, oui. Pou jounalist yon lot peyi, kan pen an televizyon pou l, l di li fe apel ansam avek barbekyou. Pour le saut de côté, le saut ici, l'argent pour le payer, l'argent pour débarquer dans l'espace canal, pour fusiller mon gens qui fait la construction. Tellement, il facile pour nous manger, nous, pour nous faire un nou lot qui plaisir. Pas la même. Comprendre bien, frère, Est-ce qu'on va des Eh bien, malgré tout ça, mes chers compatriotes, ensemble avec Diaspora, nous sommes la trop. Jusk aske glou rentre nan plen Maribaro e jounen jodia ge an pil duri ki tap fet. Le ou gade kesyon kandidat si deblozay ki te pete nan reynyon an tabinader avek gouvenman Haitien e dezyem versyon zeyan se kesyon kanal ant dirijan yo ki tap diskite nan sal la epi deblo zay pete. Lo gade dedosye say yo, ki es wak fe plus pwa, ki es wak apablis fe konfians. Ki es wadi nan pati sa ge sek pousan la verite la da. E rapple yo, le kesyon kanal sa kantite aisyen yo te depote, ouve pot pren aisyen, te vinrive pep aisyen nou mouman, Anpil Haitien te montè karavan an Republik Dominikèn, yo tap retounè nan peyi d'Haïti volontèrman. E le aksyon sa te passe, ajan imigrasyon se domè yon te fache anpil. Yo te fache anpil, anpil. Rappele yon pou ki sa ke yo te fache. Se panse ke lese yon menm kap kou ide moun yo pou yo ap fè vide yo, yo pren plezi la dan. Lès que vous rentrez, vous allez chercher, etc., vous allez voler ça, vous allez prendre pren le téléphone pour un paquet de bagailles. Mais laissez-moi volontairement qui ramasse ce paquet, vous allez pas prêt de ces domaines. Vous de prendre le retourner la caillou dans le pays d'Haïti. façon qu'on a maltraité, façon qu'on a volé l'affaire, ou pas qu'on volé encore, ça te dérange, peu païsien. Pour question, canal ça, vous avez fermé foncier. Et jusqu'à présent.. Page fontia ki louvri ofisyelman, se jist yon kouloa komersyal ki genyen pou kesyon kanal la. Alo, nan kesyon kandidat si e pawol kanal ki pale nan reyon sekret ki tap fet la, me chèr kompatriot map kle ansan ma avon, me map bo oposisyon pam. Moun plis ouè kesyon deportasyon an, nan dosye konstruksyon kanal, ke yo di pou pran desisyon an, o liye de Dominique Dupuis ki fache a koz Abinade Pachouazil kom potensyel kandida. Man men ma bon posisyon m kle sou dosye, paske mwen suiv koman kesyon kanal la ke fe la Republik Dominikèn mal, yo pran an pil desisyon Yo depote Haitien, yo fèmè fontyen, yo fèm pa kèd bagay. Mpase, si se Dominique ki fache akouza binade pa chwazil, mpase, se nan peyi d'Haïti, ta suppose goun repons. Se lik ta suppose ap atake etirele Dominikè an Haïti, etc. E jysk apre, zan nan ansanp denonsyasyon plente, yo pote yo, yo denonse fason yo ap viole dwa a isye ou pa dou pa gen dwa depote. Debi mounan ilegal ou kapap depote lou gen dwa sa. Me se fason ap fet la. E koun ya la, nan chak mal ki rive, map kle ansan ma vou, toujou gen yon oportunite la da. Jounen jodi ya, an pi la isye di ket me. <laughs> e nou pa ka fè men fonciye yo, parce ke Ki kote nou bral manje, mi atan. Raple ou ki konti si tete tan fon ti a te fefe men. Nou te manje ou. Plante la te la kay nou. Plante la te la kay nou. Se vre gen de denonsyasyon ki fet, gen de plante ki depose, a l'eshelle internasyonal, se trebi. Me kounya la, ma prete ton aksyon gouvenman aisyen pral pose, nan kesyon agrikil tsyou freze se. Dans la question agriculture, je vais tant d'actions qui prennent pose. C'est ça qui est important, kounia. Proposition pour le canal, pas de problème. Proposition pour les Haïtiens, c'est très bien. Mais qui action qu'a pose dans le pays d'Haïti pour que l'autre pays assiste à fait capital politique li, sous la vie de chaque haïtien qui vit sur le territoire. La. Pendant que nous avons la caille, nous avons fait campagne pour aller Haïtiens. tourner. Vini, l'État mettait tel tel corps disponible, tel tel disponible. Vini travaille à Cayo, rentre vini travail Pendant que, n'a a contrôlé foncièrement, on a mettait comme des services intelligence là. Pas seulement pour pays d'Haïti, mais faut des agents ou en République Dominicaine, gens que tout pays fait. Parce que c'est pas seulement menace qui sous territoire pouvait nous, il y a des complots qui marrent, ils pas marrent sous territoire, ils ont marrent au niveau international. Gede komplo kap fèt soudo peyi da iti, se pa nan otel pet yon vil li montè. Li montè ou s'Etats-Unis, li montè Kanada, li montè an Republik Dominikèn. Depose plen, se trè bie, me aksyon pou nou pose pou sa ou pa repete ankon, se li menm ki ekstrememan importan nan mouman. Donk, jounen jodi ya, nou ke yon gouvernman, E nou genyen yon konsey prezidentiyel. Konsey prezidentiyel la apmande, fok genyen remaniman ministeriyel. E nan remaniman, yo kle sou sa, genyè troa minister, minister sa yo ki anba kontrol gari koni, yo di moun sa yo fawo vou e yo ale. Dominik Dibuy, minister finance la, e la justice. Ok? Moun sa yo fawo vou e yo ale, pou yon remplase yon. E yon plenye tout frese se biene me, gouvenman pa bay rapor. Gouvenman nan kat mwa pa regle, an yon ki serye, me ki sa se pete a regle tout? A la rem. A pa regle an yon. Se gen pou ale, se tou de ekip yon pou nou ale, ou frese se biene me. Ki sa yon regle yo menm? Kounya, lòt zi lòt yo pa bay rapor, yo pa fè travay yo jen wot a supose fel. Me, pa bliye, se konsey prezidansyel la ki fòmè gouvernman, an pil minis an de gouvernman, yo se reprezentan an pil pati politik ki gen reprezentan yo nan konsey prezidansyel la. Eske sante ya apmache ki nanme SDP ? Gérard Gilles Vaul est dans le conseil présidentiel, non le pa baye résultat. L'opre Emmanuel Vettil est, yon lot braké BNC, ankor, ki genyen Ministère Agriculte et Environnement, Petite Dessalines, mes chers compatriotes, ki résultat yo baye, zè yo barek, Mo yon chalou pata del, mèm li fon nan balan mèya, e nan zangil ye, bo yon remèd lò anpe lò fòm dousa. Mèm dat papa de salin de mou, bliye, li pa fè ti twit mba wèl avèk ti chemiz, e, e ti michan ou jenwa sou li, e yon voul nan la wè yon an do lot pou yapote. Mèm pa yon sè, mèm pa yon sè, bata yon kout l'Oksidon, Lèk si dan an kontine manifestè, wè oui, mè mè mè, jòzal mdè di dousa, mè ap chanje peyi ya. Kotel, nou batan de lòl nan zangi, eske l bay reziltan nan Ministè l'Agriculti, eske ge asistans ki pote ansama vek dirijan nan departement yo ki pren responsabilite akompanyen peyizan pou konstitu kanal, non ? Men pito se tan zan tan wè ti foto wap fèt, denye man mtap gade minis agri kiltiya ki ansama avèk responsab EFA wò kap siye et cetera. Tout se bobin dat mèm konen EFA wap batay kont e sekirite alimentè nan peyi da eti vin gen plis e sekirite. De pou wè son gouvenman ki kole ansama avèk kesyon ONG pou ki pose pan ek serye wap regle pe pa yisek. Passe, gouvernement qui croit dans ONG catastrophe parce que c'est là pour faire plus gouvernement qui croit dans aide qui parer mes travail a croit les tremblement de terre et il a prié pour ça il a prié pour cyclone frape Haïti devant derrière il a prié pour une grosse catastrophe naturelle dans le pays de quoi pour que l'organisation internationale capable débarquer pour faire photo et puis pour de l'argent pour manger Ne pou an gouvenman kwen nan et bokipo bagan ek sirye ka prigle. La priye pou gen katastrofe. Kwa moun te ka kompren, soti jen pou rive novem, yo anonsen sezon siklon. Epi depi nan mas nou pa komanse netwaye kanal, nap ton lo a monte pou plis moun mouri. Epi pou nap di, instans konsen ne yo, kombinote ite nasyonal lavi ne de nou pil et gap debake. Le ke trembleman de te ate pase nan gran sud, ou pason je ki kantite laj, an tan zan tan, yo tap promet a iti. eske sud la devlope, l re konstru pa la avem nan, l wavine pi mal. <laughs> Sou a rye l anri, sa bay 500, sa bay 1 milyon, sa bay 2 milyon, sa bay 500 milyon, sa bay 400 milyon, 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 milyon. A rye l ap mache siyen, le siyen, le siyen, le siyen, le siyen, siye, mil... kot kot milyon sa wapase. Komiye ka y ki konstru? Komiye moun kap bien vive? <laughs> Depou moun gouvenman kwen nan et vreze se yo apriye pou ge katastrof. Pwè wak a jwen ti mami di ri, a ti sa che bonbon pou bay pep. e sa yo pa pase grangou, o kontre se augmante yo, augmante volim grangou gran moun. Lo apren la valas ki gen minister travou publik nan men. Dime nan komye komyun ki gen kouren nan peyi da iti, ki travay ki fet. Komiye kilometre oud ki gen tan fet, li bay rezilta? Non l pa bay rezilta. Kelke swa minister otara li, apak gen reziltak bay? Ako ken reziltak bay? Kou nyalan la wap gade CPT, En même temps, tout le gouvernement, son 6 à 9 qui dit, une lot, j'ai fait koshi comme ça. Donc, c'est tout des l'équipe, qui frères c'est ce bien-aimé, qui a mal joué sous terrain. Ça a pris des changement, ça a pris des changement, qui est-ce qui a changé? Bon, nous tout des a mal joué. Pour te dire changer ça, il faut que m'te oué, ouais, ça qu'on mette en gouvernement Yo même, qu'on action que vous a posé. Son konkouvor lè kap fèt epi wap mande lot la pou y chanje, jè jè lè ki kote. E yon repos premier ministral di men, Juska prezant direkter general yon nou poko dan pou yonou, base, CPTA, yon pou yon nou, Sak basè, andan se pète ya, Le prezident yon manche yon leve sak la jan, Nan men chak direkter general epi yon kite yon la. Son konkouvor lè kap fèt nan tèt pe, Yapè pa isye, mwen men mwen mdou sa deja. Ok? E men kounya la, Poun proun desisyon, poun moun san ap fèt? Mwen se defwa nan la vi, sa ki kon fè ou mal pou, pou pran yon desisyon pou soti nan, si, nan yon sitivasyon, se passe ke ou gen tro ap kote wap fure me wap jwen ti moso. Ti moso, ti moso, a si sa fè me ou met fèm mal ou net la mab jwen ti moso la. Sa vi nou fò pa jom kapran responsabilite ou. Mwen konsyen ke kantite manje kap soti an Republik Dominikèn rentre nan peyi d'Haïti. Men fò kompran tout sou tèt manje sa emilyasyon wap pran. Fèm e fontyon, lòk fontyon. Lan fin lak fonte ou kounya la, an al plante lak te bomre. Nap femel pou ke nou kapab aranje lakay nou. Fon ma chebi nasyonal la, gounjou pou Repug Dominik, ken yonjou pou Haiti. Kle? Mal plante lakay, mwen feme, tout fonte amansan ma avon. Ou nou ka toujou pa ale, pase mwen konen gapi la isen kap vive lot boye, ou deside rentre, mwen kite kouloa pou yo rentre lakay yo. Padè mwen ap jere sa ansan ma avon, nan peyi, mwen ap batay pou mwen gen sekurite. E pi mwen ap kontrole sou tout fonte atou. Maman des bon Sécurité, militaires, militaire, mettez ça pour contrôler. Pour me connaître qui est en République dominicaine, cap vide des âmes comme ça dans pays d'Haïti, parce que experts en la Nation Unie en expliqué, un pile d'âmes, je qui rentrent sous territoire haïtien pour venir terroriser, c'est en République dominicaine qui a passé. Donc, il y des policiers, il y a dans l'armée. ki implike nan kesyon trafik sa mag bal sa, medan matmazelzi mesyou. Ok? E me kounya la, map kontrole fon tsyem, map plante la kay mwen. Padan map plante, map netwaye la kay mwen, map ma revole. Map An menm tan tou, map fe promosyon, map mande a isi retoune la kay yo. Ge de desisyon kon ka pran? Il y a des actions capables de action poser sans qu'on parle tirer pied ni dit bêtises, ni font ne des fon pas qu'il scandale ensemble la, la République dominicaine. D'ailleurs, je suis clair ensemble, nous avons nou plus ça ici, c'est vivre la République dominicaine, que Dominique qui vécu sur le territoire ici. Mais faut tout doucement, nous planter la tête. Nous avons ressenti, nous nous dit faut que nous débloquions le pays, nous avons tout grand route Les Gang qui campent sur la tête, qui mette le prospect, nous passons sous fiail, c'est l'État nous. Point boulot. Haïtien retourne la caille, nous avons planté la tête ça ne doit pas être manger. Là, on crée les conditions pour que même mêmes puissions passer pour rentrer à la caille ou rentrer à la caille. Et on ferme les sous ou on ferme les sous. tout. nous ta, ok, nous rentre là. Ou besoin visa pour traverser rentrer, c'est nous Pour que ou al passer un mois, une semaine, etc. Dominique a passé et dans le pays d'Aïti, il besoin visa visa. 50, 50 bagages, fait. faites. Gon kantite bagay, ka prentre lakay mwen vin von, map konsome, fok gon kantite ksoti lakay mwen kale lakay yotou pou lvan. Sil pa kakonsa kesyon relasyon komensyal la, an kapel la. Mwen cheshe lot zami, gen Meksik, gen paket lot peyi nan Karaib la, ma lachte nan meyo, mwen van yotou. Man nou fè diskisyon ansan mwen avon nou. Fè diskisyon ki sa. Emiye, imedyatman nou pran disposisyon sa yo nan diplomasy ya nou gen moun ki kompetan, nou gen yon servis intelijans ki red, ok, e nou gen yon gouvernman ki pa kwa anpi, nou gen prezident ki nasyonalis an menm tan patriot freze se bien eme, m baka chedi yo, bagay yo baka pa chanje. Aisyen sou travay li ka travay, te a ka fe manje. Mdakon ansem avek zanmian ki di nou pa prodwi ase me, pou nou prodwi ase sa pou nou fe, travay pou nou travay. Pa prodwi ase nou an, sa pa vle di pou ap machet tout kote pou ap pren emilyasyon. Jounen jodi a gade bou ki nan fason, kelke swa koto pase an Afrik freze se. Pey ki model pou konti nan Afrik la aktuelman la, si tou nan pey ka pase mize yo. Se bou ki na fwa soyo rale wi, oui? adje, se bou ki na fwa soyo rale wi, oui? me chè ou kompatriyon, pou di me ki sa yo ap fè, tege grangou nan peyi ya, yo akompanyen peyizan, la men nan peyi ya yo di la men, fok li travay la te tou, li implike nan kesyo travay la te, yo ap batay pou otosufizans alimentèr, e non selman sa tou, la kay yo, Yo gen l'ekol, yo metek anpe, pase pandan milite ap travaye la te, yo ap forme ti moun yo pou yo remen pe yo. Oui, yo ap fe sa pou yo remen pe yo, paske yo senti gon model edukasyon ki bay. Depi ti moun nan tou piti, yo ap bourre nan sevel li peyi la pa bon. Yo ap batay pou yo organize yo. Yo ap batay pou yo organize yo. Gon seri de gro kompa yi nan peyi la Frans ki kon ap pye riches la kay yo. Gon seri de gro bizisman ki pa peye taks. Yo di bagen bagay kon sa. Depi se sa ki te sinye yo anile yo. Yo di fok yo peye taks la kay yo. Souvle vin eksploate riches ki gen la kay yo. Fok yo renegosye bagay. Se sa yo nou bezwen nan peyi da iti pe pa yisiye. Ok? Donk, jounen jodi ya, ge empil zami ki di, la Republik Dominikèn patisipe nan destabilize Haiti. Mwen da kwa yo patisipe? Men, ki sak ven baka destabilize la kay yo tou? Kapasite nou pa gen? A la vem, nou ge kapasite ya. Se nou ge kapasite pou nman rekomplo pou ntou ye prezident la kay, nou nou ge kapasite. Donk, men chè ou kon patriot, ge lot ki di tou, C'est les États-Unis qui déstabilisent Haïti. Ok, pas de problème. Mais ce n'est pas seulement Haïti qui a une relation ensemble avec les États-Unis. Il n'y a pas de pays qui ensemble ensemble Mais, autre pays, a une relation avec les États-Unis. Mais les gens qui sont dans les pays sont honnêtes. Parce que Dominique n'a pas accepté pour manger, pour le pour le riche, pour le puis Il n'a pas de faire de là, là qui n'a pa pas qu'à manger. La bataille pour lui tout. Parce que les États-Unis sont de puissance. Qui est-ce qui n'a pa pas? Ta vle gen relasyon an sa mavel, pa lavem. Si tou nan karaib la la. <laughs> ok? E me kounya la, se model moun ou pral gen an tet peyi ou la, ki pre pou fe de sakrifis, paske imediatman blan ou an honet, la pou bli jan an gel. La pa an gel otomatik, nan la preman se piel. Men sou men mou deja, pa honet, imem li vin mafya nan kesyon mal honet li, yam bakache doucha, wapete pe pa isye. Mou kles ou sa. Jounen jwa joun diyan nan departman no des, le wap gade ki kantite djuri ki fet nan espas 3 mwa. Ou panse se podwi nan maka podwi? Jouvenel mwa yis ekspliko, peyi da iti genyen, 1 milyon hektate ki kafe manje, se selman 50 mil ki plante. Lo son ti nou epok kafe pey det independansou, gade ki kantite o ta podwi, Lo sot si nou peryode kon te suk te kon apvan an pil, raplo ki kanti te kon ou te kon planten, ou te telman genyen ou te apvan, sak pa se ki fe nou pa ka planten, jounen jodi an vin pi plis. Teknoloji avin avanse, ge kanti te te ou te bezwen pou fe yon prodiksyon, ge fasyon vin aranje ou jounen jodi, ou pa bezwen tout te sa non. passe bon série des légumes on va regarder yo faire nan tiyo e, bon façon yo arranger au temps évolué Quand té ou besoin pour planter l'eau pas besoin con ça encore nan et faut que tu paye dette de l'indépendance pas de 12 millions haïtiens té gè moins et yo té plus mais pour qui ça que tout monde ça yo et puis nous pas ka travailler là caillou nous nous pas ka gè assez manger pour nous manger donc faut changer cuisine d'épaule. Pase lor ete nou ka fou ou selman ap akize entel ki responsab, entel ki responsab. Ou pa gen tapou chita pou reflechi pou di men ki strateji mbra l'employe pou ke mwen chanje situasyon la vi m. Lofin di se entel ki la koz ke map soufri, Ebyen, ou pa karetan ba avant entel, ou pa karetan plen fapozon aksyon. Don, kelke que swa problem ou te gen ansema vek Dominique Dupuis, ta fe moun ap di moui, se la mot, se se si, se se cele... la, ki te men le deryem. L'esensyel, aksyon ke l'poze ya, ki nan entere peyi da itil, denonsel, pote plet, tout moun da akwa sou sa. Lo moun ralel di msep yon la mot se se si, se se la, ok. Ou di la mot te vole la Jean-Petro Caribe, yo sanksyonel pou 60 milyon. Men koumyen milyal te e? Se ne pa de pouen koumyen milyal de dolar. Kontre sla. Ave di 60 milyon sel makte la ajan petro Karibia. Nan la ajan petro Karibia, inite, verite, l'espoi, la valas, pe achete katout deche biye. Kontre yo tout la. Gopil nek ki nan konsey prezidentiyel. Ki as ki mete yo? Se de sanksyone yo e? Sanksyonè, yo sanksyonè, se nan finanse gang, se nan drogo pe pa yi se. Tout se volè, m d'akor. Me gade bi, nan estalasyon konsey prezidansè la, patwa lambè de la. Ou patwa yuri la, tortite la. <tus> e moun zorey, avèk kesyon yi, la mod, piyon la mod, piyon se si, piyon se la. E, e sakla yo m, piyon kiye si, yo tout se papyon. Yo tout se papyon. Sin apje rekon kesyon peyi, moun ki desi depozon aksyon pou Haiti, ok, men se tizanmi, ba ay jalouz itizan mi, nou mwen mba mele la da. Yo saksyonen la mat pou 60 milyon dola, la jan petro karibe. Men kont resibi li a yo, sak nan men mate li yo, kobye moun mate li gen a gouvenman? Sak nan men lava las yo, kobye moun yo gen a gouvenman? Paye se pon sel klan, nou kmanje la jan, se... La valas e pHTK, inite, verite, tout parti politik yon net. E se yon nan bagay ki fò, wè, kesyon prosè l'ajan Petro Karibè pa ka fèt. Pendè tout moun te soti nan la ri, tap, manifeste kot kom Petro Karibè, nan gouvenman riel la. Se 500 milyon de dola yo leve bay Venezuela, wè. Oui. La valas plenye? La, eske la valas plenye, di l'ajan mal bay, fòk prosè fèt, nan. Yo aranje yo sou sa. L'espoi verite inite yo pleyen nou, pey achete ka pleyen nou. Men ki es ki nan la abou? Ki es kap pasimize? Se populasyon. Yo aranje yo baye kob la. E pi wapwe youn pa pale de sa. Mem avok aote an te, te chodevan banan tapman de kote kob petro karibik. Esko wè yo prononse sou pati sa nou? Ou kontre yo dou, Ariel Henry fon bel kou, l'ajan tap ramase nan doan yo, li peye Venezuela l'retire det la. Se pa... Biye nou yo sezi, se pa biye moun ki vole l ajan, ki milti milyonè yo sezi, se pa kont yo friz yo pren kob sa yo ramase l baye venezuela, me se l ajan taks, l ajan diaspora, l ajan la doan, l ajan impop pa isyen, ki pat manje pou a yo fel baye la pure, anko, ka lejou. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ouwevoar.